Kòman nou ye guys? Nou konnen m chaje vlog pou nou pandan ke m te nan cruise nan guys. Sa a se lè ke m te rive Bahamas, nou desann sou yon zile Bahamas, nou t ap enjoy nou la, nou t ap jwe volebòl. Nou te wè yon videyo kote ke m t ap jwe baskèt, e kounya se volebòl guys. M p ap kache di nou sa, m se yon nèg ki gen anpil potansyèl lakay mwen, gen anpil bagay ke m konn fè guys, pa poutèt nou wè se abiye, chak jou m poste abiye, men gen anpil lòt bagay mwen konn fè. Nou wè la, m ap byen frape la, depi se mwen ki sèvi boul lan, baton, pa wè? Depi se mwen ki sèvi bal la, se baton, pa gen moun ki ka genyen nou, paske, e, m pral di nou sa, m pran kòmsi ekip la e mwen ki tèt ekip la, se mwen ki kapitèn ekip la, n ap frape, e timoun yo te byen enjoy yo, tout moun te byen enjoy yo, malgre nou wè ke mwen pran 3 oubyen 4 fanm nan ekip mwen an, epi tout lòt ekip lòt bò a, se gason sèlman, n ap bat yo, paske mwen te fò depi Ayiti. E gon moun ki te fò anpil tou nan volebòl tou wi, Ayiti se Ti Dòk, m panse ke nou tout konn Ti Dòk, e Ti Dòk te fò tou. Ok, so, mwen vle di nou sa guys, vi ke se fashion konn fè anpil lòt bagay, se pa sèlman abiye. So nan lavi a ou bezwen sa.